N ap gade a la, nou nan vil Senmak, sou waf Senmak la. Sa yo n ap gade la, se batiman ki soti Lagonav, ki te chaje pou ale Lagonav. Pandan yo fin anbake, lanmè a kraze yo. A tout moun yo ladan yo, men domaj moun yo sove. Moun yo sove. Te gen youn ki te ale antre nan fon, k ale echwe a Maniyi, ki te gen timoun piti ladan l. Gade, anviwon 6 batiman ki kraze. Moun Lagonav ki te ladan yo. Sa a se dènye a. Sa a pa fin kraze, sa e pa fè konfyans. Pa fè konfyans ki rete. Men ou poko janm konnen si vag lanmè a p ap kraze l. Depi yè, gen 5 ki kraze sou waf Senmak la. Sa a se waf kote yo te echwe a. Lòt bò a w ap gade la, ou pa wè pyès. Sa e vag lanmè a k ap voye byen fò. Men sa ki gen pil timoun yo ladan yo te antre nan fon, te ale a Maniyi. Bon, nou poko janm konnen kòman sa ye. Ay, gen moun ki di li koule, gen moun ki di yo sove. Nou poko konnen, n ap tann toujou.